Afè moute sou òdinatè m, wi, al nan yon ajans, pran yon randevou, al reponn kesyon konsil, mwen m pa nan bagay konsa ankò. Paske mwen estime se imilyan. Si se refi yo bay, enben yo pa ban m refi non, yo bay Leta refi. Paske se Leta, Leta k t ap trete. Ok? Le ministère des Affaires étrangères pou Leta ayisyen, lanbasad amerikèn pou Leta ameriken. M pa konn si w konprann. Paspò m, paspò regilye m nan men m, m pa al mande viza, m pa al pran randevou, m pa t gen randevou anbasad, m pa al reponn kesyon konsil. M tande yo ban m refi. M pa konn si w konprann. M li yon tèks, yon jounal an liy, nan konklizyon tèks la yo di, e jounalis ki pran refi yo pa t ka pase inapèsi. Sa te dwe yon gwo nouvèl. Men m pral di, m pral di otè tèks la yon bagay. E se premye fwa m ap di sa an nòt, nou mèt note l. Dènye refi m pran nan anbasad amerikèn, li monte a mwa jen 2022. E m pral ban nou nouvèl toujou. M te dwe ale Los Angeles, California. M te dwe al kouvri nevyèm somè dèzamerik. Ariel Henry t ap patisipe. Moun yo pa t konn sa. Moun yo pa t konn sa, petèt paske m potko nan premye okazyon, etsetera. M pran refi a, dayè m te gentan gen akreditasyon pou evenman. Akreditasyon, yo ekri m sou mail mwen tout bagay. Teknikalite, dosye m al monte, yo ban m refi. Epi m fè kwa, m di kote konsa m pa pral la ankò. Paske pou mwen menm se te imilyan. E m di l avèk tout moun ki nan antouraj mwen. M di si se anbasad la ki rele m ki di mesye Ferdinand oke, n ap ba oke. Si se yon lòt dosye, men afè moute sou òdinatè m, al nan yon ajans, pran yon randevou, al reponn kesyon konsil, mwen m pa nan bagay konsa ankò. Paske mwen estime se imilyan. M pa konn si w konprann. Se imilyan. Pa egzanp, yo fin fè w, gade, gon kote yo tèlman trete m byen, m di m gen viza mwen menm. Yo tèlman trete m pran souf, men moun sa yo ki yo pase yo nan tenten yo. Yo tèlman trete m byen, mwen m di m gen viza mwen menm. M t avèk yon lòt kòlèg, m di kòlèg la, m di kòlèg la wè la. Sa tou gòl kon di Jako. Gade, yo tèlman, yo rele w byen fò, non spikè. Nan mikwo yo rele w wi. Tout moun tande nan sal la. Oh, men kon sa mwen menm. Y ap poze w kesyon pou m fè eksperyans la. Mwen depi 2011 m al Etazini. Gade. Ou konprann? Konsil la pale avè m an awogans. Epi l ap poze de kesyon bagay. Epi aprè, mesye ou pa kalifye pou sa, pou sa, jodi a. Gad misye. Ou di mèsi. Se mwen kwè sa m ta di. Epi aprè mwen pran fèy la, ale. Men depi lò m di m pa nan bagay konsa ankò. M pa janm di, m pa janm al mande, m pap janm al mande ankò. Men yo toujou raple tou ke viza son koutwazi. Son koutwazi, vwala. Men, menm si sa genyen, men gon jan pou trete sa. Wi, men bon, m pa konnen. Ou fè moun nan peye lajan. Alò li diferan, Etazini diferan de Kanada pa egzanp. Kanada ou pa, se dokiman. Wi, dokiman ou soumèt. Ou soumèt, epi yo, si y ap ba ou l, yo voye yon mail ba ou, di y ap ba ou l. Ki kontrè a menm. Wi, wi, ba w rezon an tou. Etazini li menm fò w vin kanpe pou y ap poze w kesyon. E Etazini pa gon rezon pou l ba w viza, li pa gon rezon pou l pa ba w tou. Yo ba w fèy ki gen menm bagay yo pou tout moun. Wi, menm bagay pou tout moun. Yo ba w fèy ki gen menm bagay yo pou tout moun. Ya, jan m di w la, donk, se te dènye refi m te pran, e m te di dènye a m p ap pran yon lòt ankò non, yo p ap jwenn mwen. Si yo rele m ki ban mwen l, mèsi bokou, mèsi pou lòt dosye, ok, men mwen menm, al moute sou òdinatè, ale nan yon ajans, pran randevou, al reponn kesyon konsil, ou p ap jwenn mwen nan bagay konsa ankò. Ou p ap jwenn mwen nan bagay konsa ankò. M te klè sou li. M pa konn si w konprann.